M pa konprann sa 5 jou a viv la vle di. Sa l vle di? Eben, yon bagay ki trè senp. Bon, paske ou wè l make, ou wè l make 5 jou a viv. Sa vle di 5 jou a viv. Silvouplè, fè m gras, pa di m kote w jwenn papye a, m pa konprann bagay sa, kisa pou m peye w? Men mwen menm m pa konnen. M ap kraze kanè m pou m peye w kòb, tout sa m genyen. Tandone doktè fè nou konnen nou gen sida. Men sida sa m pa konn si se nan men menm nèg nou pran m pa konnen. Paske nou toulede pa ta ka gen sida ansanm. Ban m di w yon bagay. E sa l ye menm? Toutfwa w rete 5 jou pou mouri, kisa pou fè menm? Se pa vye gwòg di w pou w bwè, pran plezi w avèk fanm? Pou boule. Pi bon konsèy ou ban m la menm, se pwofite boule sa m genyen, manje tout sa m genyen epi. Bon, mesye a di m li bezwen jwenn m tou. M pa konn kisa l fè jwenn li. Men l di m li bezwen m. Finalman, m souvan tande granmoun yo di, lè yon moun bezwen w, si l p ap ba ou, l ap di w. Ban m rele Johnny tou, m ka ba l nouvèl la, l ta fè l al jwenn misye. Li pa sone non. Kot misye ye? Depi lòt jou m pa wè Johnito, m pa konn kote li ye. Se gad Johnito fou nèt nan lari a non. Finalman, fò m chache kote Maxène ye. Fò m chache kote Maxène ye. M ka fè yon ti pale ansanm avè l pou m ka esplike l bagay yo. Chache kote Maxène ye. Ou pa sipoze ap bay tèt ou pwoblèm, paske m kwè ke pi bon aksyon nou gentan fè yo. Gade, nou pran plezi nou, nou moute fanm nou vle, nou kraze kòb nou, nou bwè sa pou nou bwè, men poukisa ou oblije ap bay tèt ou pwoblèm paske. Yo, se vre, m pran tout plezi sa yo vre menn, men demen se demen m ap mouri menn, sou dènye jou a m ye menn. Yo, retire bagay sa nan tèt ou, dakò frè? Retire bagay sa nan tèt ou, dayè, pi bon plezi yo nou gentan fin fè l freo. Nou fin fè l, wè, m ka eseye konprann ou vrèman tris, men tout bagay la gen yon konsolasyon ladan l frè. Reziye w menn. Men m kwè ke. M pa merite l, m pa merite lanmò sa a. Lanmò a pa merite m. Yo, konsèy ke m te kapab ba ou frè m, pa neglije ak nenpòt sa k ap vini freo. Paske ou pa konn ki jou w la e ou pa konn ki jou w prale freo. Non, m pa merite lanmò a. Ah, monchè. Lanmò a vin twò bonè pou mwen menn. M jwi vre men m ap pèdi anpil bagay nan vi m. Ah, ou pa ko ap pèdi non paske pou bagay nou arive fè baz. Pou jan nou byen pran plezi nou moute fanm, boule gwòg nou, fè sa nou vle menn. Hein? Yo, ann ale non menn. Ann ale menn. M santi lavi a pa gen sans pou mwen. Bagay sa yo pa fèt. Bagay sa yo pa di. Kite yo. Oh, sa k gen la patnè m? Kòman w ye patnè pa m? Chache w la byen lontan la m pa ka wè w. Sa k pase? Monchè nèg la yo nèg ou konnen m ap refè la kote m ye. Epi lakay ou m ta prale wi. Monchè ou konnen m te bezwen w la pou m te esplike w yon bagay paske m gen yon mesye ki di m ke l bezwen Johnito. Li mande m pou Johnito men m pa konn kisa misye fè Johnito. M ap chache Johnito depi lòt jou m pa ka jwenn li. Donk m te bezwen w la pou m pale m pa konn kisa misye fè Johnito. Ou di w bezwen Johnito bon m pa konnen kisa misye fè l bon malgre se ou menm wi paske Johnito menm plizyè fwa menm m pote konsèy pou misye menm misye pa tande konsèy mwen pote pou li kòm se ou menm menm m ap al kote l. Ebyen m ap chèche wè kote l ye paske m bezwen fanm fò m di l paske yo toujou di w si yon moun bezwen w si l pa si yon moun rele w si l pa ba w l ap di w. Se ke m pa konn kisa. Bon, ann ale paske fò m chache paske si yon moun lontan toujou di si yon moun pa gen pou di w li gen pou l ba w. Men kisa n ap fè n ap chache wè misye. Chache wè misye. gen menm? Mache w ap fè bon bagay. Frè, m pa ba w manti menm. Se yon plezi pou mwen dèske m arive rankontre w la e m pa panse m t ap rankontre w la tou. Men pandan ke m rankontre w la tou, fòk m ka di w sa. Talè a la m te rankontre avèk Johnito la, l t ap esplike m anpil seri de bagay de jou antèman n rete pou n mouri m se m tande. Ou konnen mwen m pa baze de bagay sa yo. Sa k esansyèl la, men sa w ap fè pou mwen silvouplè. W ap fè tout sa k posib, mete fanm nan fanm ou. Nan fason ke m wè misye rete ap pale, m sispèk gen yon algo k sere yon kote. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Mete fanm nan fanm ou, dekwa pou wè si w te ka pran kòb sa pou mwen. Kòman santi w lè w ap di m yon bagay konsa? Ah cheri, poukisa w toujou ap bay tèt ou pwoblèm? Ou pa konn bagay se bras li ye? N ap fè bras. Lè nou fini, epi sa tande. N ap fè vi nou mache. Oblije voye mennaj ou al pran kòb nan men lòt gason. Cheri, mwen di w se tout sa misye gen pou wè. Si se pa yon kote nou pral chita pou l vini pou m di w. M tande l pral mouri, men si m ta fè sa, fò l ta rete a nou de, paske si w pale sa, l p ap bon pou nou avè w. Ah cheri, bon se pou mwen, epi si toutfwa madanm mwen ta rive fè yon bagay mal esplike l ap konn sa? M swete, enben m swete sa. Ah cheri, ou konnen. M swete sa rete a nou de. Dakò bon ale, se pou mwen cheri, enben n ap fè wout ansanm. Ann ale. Dakò cheri, ann ale. Si w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m kwè ke apre nou fin brase tout bagay yo epi sa w tande a, nou gen pou n viv, pou n byen viv. M bezwen ti pitit nan men. Wè m pa ba w manti kè. Wè misye rete pou l mouri depi l fin depi w fin brase tout sa l gen anndan vant li epi sa w tande a nou gen pou n ale pou n ap pran plezi nou enjoy nou. Men gon lòt bagay ankò, si pandan m al pran kòb la nan men l epi l tou mouri sa ke. A cheri Bondye p ap gentan fè l l ap gentan depi w fin pran kòb la depi w rive nan pa pòt la w sòti epi l ap gentan mouri anndan li p ap gentan mouri ansanm avè w dekwa pou n pa reskonsab se sa senpleman fin pran lajan epi vin jwenn mwen. Pou n al enjoy nou. Kòman w di m sa, m ap fè sa. Ah cheri, ou konn kòman bagay yo ye. Paske li. M pa gen fanmi, m pa gen zanmi. Nèg yo pral abandone m. Se nèg yo k pa pou met flè pou mwen. Se nèg sa yo m gen kòm fanmi isit. A se tout fanmi m se Ayiti yo. Men m pa fè okenn byen a nèg yo anvan m mouri. Se a Nayson m fè byen. M pa konn kisa Nayson pral fè pou mwen. Tou mete flè m nan kav mwen. Nan twou kote m ap antere a, nan twou ravin nan. Epi, tout bagay ap nòmal. Tout bagay ap nòmal pou mwen. Prefere m fè sa. Timoun tankou m menm kòman m ap mouri bonè. San m pa konn ki mal m fè. Oh! Ah, Johnito? Yes, sir. Sa k pase, Johnito? Kòman w ye la? M la. M la, sir. Ah, Johnito. Sa k pase? Sa k pase w menm? Mezanmi, ou konnen m sou dènye jou m jodi a. Ou poko janm relax ak bagay sa. Sa k pase menm, Johnito? Eh, ou pral bay kabrit manje, bagay sa nan men w, ok, kabrit kounya? Wi, an palan de sa, di mwen. Monchè, mesye, ban m di w. Nou konnen ke se sèl nou menm m genyen kòm zanmi bò isit. Avèk Nayson. M pa gen yon frè, ni yon sè, ni yon kouzen, ni yon kouzin, ni yon pa gen okenn fanmi. Si m te gen yon fanmi, lè m mouri, m te kapab mete flè nan tonm mwen oubyen nan tout kote m ap antere a. Malerezman, m pa gen fanmi. M tou fè flè m, m pral depoze afè m pou kont mwen. Menm jou m ap mouri a, kote m ap kouche a, epi e nan rivyè a m pral mouri. Men Johnito, poukisa w gaspiye lavi w konsa? Kisa k di w pral mouri? M pa gaspiye lavi m. Èske yon papye ka di w pral mouri pou an sètifike w pral mouri, Johnito? Wi, m pral mouri, se yon moun ki ban mwen l. Men sa tou se pa jwe moun nan ap jwe. Jwèt. A plizyè repriz m kwaze avèk dam nan. Johnito, m toujou di w sa. M plede kwaze avè l. M toujou di w sa. Lòm pa Bondye. Sa lòm di se pa li Bondye di, Johnito. Li pa yon rezon pou w mete tèt ou nan yon eta konsa, ou gaspiye tout sa w genyen bay Nayson, ou gaspiye tout afè w, kounya men se, men tankou, men se vye zèb w ap rache, mwen m panse se kabrit ou pral bay manje, ou tankou yon moun fou nan lari. Non, poukisa? Non, Dyesèl. M ap mouri. M pa konprann sa. Lanmò a gentan mache nan tout san m. Sa k di w lanmò mache nan tout san w? Li mache nan san m. Pa fè sa tande menn. Tout sa, tout konsèy m pote pou ou menn, pa gen youn rantre nan zòrèy ou menn. Mesye, konsèy nou ban mwen yo, yo bon. M apresye yo. Pandan m ap di w sa menn, se yon mesye ki te di m li bezwen w brother. Li te ban m adrès li pou m ba ou menn. Mesye? Yon mesye ki rele Excellent menn. Excellent, mwen m pa konn moun konsa non. Mwen m pa rekonèt li men sèlman di m li bezwen w, misye di m li rete pi ba la. Kote l rete? Li di m pi ba la menn, pou rive kote l. Okontrè se sou wout la misye rankontre m la. Depi lòt fwa nou pa wè mwen avè misye nou pa rankontre. Aprè sa li di m konsa se bò kote w la l prale. Epi l tou pase chache mwen, mwen tou rankontre avè m sou wout la menm epi nou tou vini vin chache kò nou tou. Ok, pa gen pwoblèm. M pral kote l pita. Si oubyen demen si Dye vle tou, si m pa gentan mouri. Vin makiye lavi w konsa Johnny. Ou gen fanmi. Se vre yo gen dwa pa isit ansanm avè w men ou gen fanmi. Tankou tout sa w gen yo gaspiye yo la, ou te ka rele fanmi w Ayiti. Ou konn kisa k fè ou pa gen fanmi tou? Se paske tout konsèy nou pote pou ou yo, ou pa pran youn. Ou koupe konsèy Nayson ap ba ou menm, misye pa lage w nan twou menm. Menm jis nan mete w nan vrè chemen an, ou pa asèpte l menm. E wè m panse m kwè de tèt mwen wè sa. Ti mesye sa k ap fèt? Yo, Nayson. Ak gen nan bren an. M ap ba w li baz. Ya misye pa t ap pran nan menm. Yo, kote m te vin la wi freo? Johnito! Baz. Men fanm nan m mennen pou ou frè. Ou wè sa m ap di nou mesye? Èske nou wè sa m ap di nou? Lenny. Sa nou wè a, e sa l ye? Wi, e sa l ye wi. A di sa n ap pote pou yo li pa bon. M pa di nou l pa bon mesye, men m jwenn yon konsèy ki fè m pi byen m jwi anvan m mouri a. A konsèy sa fè fò pi. Ya, Nayson mete m nan bon chemen. Sa n ap di nèg la? Se Nayson ki mete m nan bon chemen an. Men, al nan chemen Nayson. Non, li mete m nan bon chemen an. Men kenbe sa mwen. Kenbe sa mwen. A pa kenbe sa m ba l ou menm. Eskize m. M ap vini cheri, m ap vini. Vini ba sa ou menm. Vini ki gen sida menm. A ki bagay sida w ap pale m la? E mwen m pral mouri baz, w ap pale m de sida. Ki sida w ap pale m la? Sa k di w pral mouri menm? Kisa k di w pral mouri? Se sou dènye jou m ye la w ap pale m de sida. Sa k di la menm? Ki bagay sida pou m tande? Fè prekosyon tande menm. Ah, ki prekosyon m te ye ankò? Ah, kite bagay sida pou m, cheri nan. Konsa w gaspiye Johnito menn. Konsa w gaspiye vi l pandan w konnen li yo di l gen 5 jou pou l mouri. Ou ba l tout konsèy sa ou fè l pran fi mache gaspiye lajan l gaspiye kòb li nan plezi menn. Ban m de ti pawòl freo. Dayè nèg la e patnè pa m li ye. Li jis vin kote m li di pou m ba l yon konsèy k ap bon pou li. Men se konsèy sa Li jis mete nèg la nan yon chemen. Konsèy sa pou te ba li menm. Egzakteman! Si m wè tou faye li ka bon pou li. Wè se te frè m, se te frè misye te ye menm, m t ap kenbe w m t ap ouvè w a sa. M pa janm panse se yon nèg ki sanble non kote. Non, M panse w t ap met nèg la nan yon bon direksyon. Ebyen se n ap pale a, n ap bat wi. Ebyen patnè m ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Gon pwovèb ki di w konsa ki frè k pale pe peri a pale menm pe. W ap peye sa w fè a kanmenm menn. Non. Ou move nèg ou ye menn. Move zanmi menn. Move zanmi. Ban m di nou yon ti pawòl. Bat pou nou di a k ap radote a pou nou ta rete 5 jou pou nou mouri prese a p ap Nou gen pou nou Ou move zanmi menn, ou move zanmi, misye gaspiye vi ti nèg la menn. Johnito di w menm se paske tout konsèy nou pote pou li misye menm misye pa janm pran youn ladan yo menm. Monchè, m pa t panse Johnito te yon nèg konsa non. Paske nou konseye l anpil. Ah monchè, yo kite Nayson menm, Nayson ap pran tèt misye ap al fè nan fimen bay. M pa janm panse Johnito te nan eta sa tou. Menm ale Tout sa n fè l pa bon pou li. Malgre menm tout sa nou pote pou misye, misye pa janm pran. Bonswa. Sa k ap fèt? Anfòm. Eskize m wi, silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w la wi. M ap chèche yon patnè la, yo di m ki ret nan zòn bò isi a. Men m pa rekonèt patnè a, e men yo di m kay la nan zòn nan la l rete, men m pa konnen, men kòm m panse se nan zòn nan w rete tou, w ka rekonèt li. Misye rele Ekselan. Ekselan? Wi, misye rele Ekselan. Kiyès k ap mande w pou li? Mwen m se, non pa m se Johnito. Se ou menm Johnito a? Ya, mwen menm wi. Ok. Èske ou ka ban m yon ti enfòmasyon kote m kapab jwenn li silvouplè? Se mwen ki Ekselan. Ah, ou menm? Ah, ok, men mwen, yo di m ou bezwen. Chita non pou nou pale. Non, non, m p ap chita, paske m vrèman prese la, m vrèman prese. E jodi a m gon bagay. Jodi a se dènye jou gon bagay k ap rive m jis. M jis prese, m bezwen ale rapid. Di m sa w ap di m nan rapid la, m prese. Se pou sa menm. Pou sa, kòman pou sa? M ap chèche w lontan, m voye nouvèl ba ou, pa yon zanmi m. Paske m pa t rekonèt. Non, mwen m pa rekonèt ou non plis tou non. Sèl sa m ka di w, e ki fè m voye l la, m ka fè w konnen ke w p ap mouri. Mesye bò djòl ou sal syèl. Li pa sal menm. E koze w di ak sal djòl ou. Non, m pa sou rans menm. Kòman w pa sou rans lan? Kote w jwenn ak koze sa w di a? Ou p ap mouri vre. Sa k di w bagay sa a? Dam nan, m pale ansanm avèk dam nan menm. Depi lè a, dam nan ban m nouvèl ba w. Ke m pa t konèt ou pou m te ba w nouvèl la. Ke w p ap mouri vre baz. Ou serye nan sa w ap di a? Ou p ap mouri. Ou konn sa w ap di a? Dam nan se yon tèks l ap pase w menm, pou l wè. Ok? Se yon tèks l ap pase w. Men se pa mouri w ap mouri freo. Mèsi anpil. Ou p ap mouri. Ey! Pran prekosyon baz. Se pa tout sa yon moun kouri di w pou kouri kwè ladan l, pou kouri lage kò w, pou kouri kwè, pou kouri fè de seri de bagay ke ou pa t janm dwe fè. Ou ka menm aji mal e ou kapab regrèt demen. Gade kisa ki rive Johnito. Poutèt yon senp ti papye ki make 5 jou a viv, li pa mande okenn enfòmasyon. Li vin dejwe nan lari a, vann tout sa l genyen prete kòb. Malgre l t ap eseye mande dam nan, men sa l te di l. Ou pa janm di m kote w jwenn a bagay sa a. Malgre m sou dènye jou a. Enben m panse ou sou dènye jou a. M panse si m te ka di w jiskaprezan, m panse m t ap gentan di w paske anojou menm mwen menm m pa ka ba w okenn eksplikasyon de bagay sa. Paske se yon bagay yo te jis ban mwen, m te remèt ou li epi m pa konn kiyès ou. Paske lèzòm yo twò fòkè. Imajine w byen, lèzòm konn ap pran pòz yo twòp. Se son afè yo ye bagay sa yo. Si m al ba l verite a, l ap pouse bouda l twòp. M ap kite l nan inyorans lan, m ap kite l menm pou li menm. M p ap ba l okenn verite. Humm. Malgre tout konsèy Dyesèl ak Masèn te toujou pote pou li, li pa t janm kwè ladan yo. Yo te voye l al legliz, al mande yon granmoun pou l te kapab viv yon lòt fason, pou l te kapab konprann sa. Men sa k te nan tèt Jònito, se te sèlman kwè Nayson ak konsèy li yo l t ap ba li yo. Pou Jònito, se te sa k te plis enpòtan pou li. Li te kwè nan pawòl yo. Men, kounye a, Johnito lage nan lari, li pa gen okenn espwa. Tout sa l te posede yo, li te jis vann yo pou l te kapab jwi lavi l. E menm prete kòb nan men moun, achte kredi, paske l te konnen l te gen 5 jou pou l te mouri. Men, malchans pou Johnito, se pa t janm sa vre. Se pa t janm sa. Si lèzòm te konnen, yo t ap fè plis pase sa. Kòman yon moun te kapab ba w yon lèt pou l di w gen tèl lè pou w mouri epi w kouri kwè ladan l, pou kouri kwè ke sa l di a se sa k vre ki pral rive? Ebyen jodi a, Johnito lage nan lari, li pa gen okenn espwa, okenn moun, li pa gen fanmi. Ebyen, si w ta renmen wè sa k pral pase, ou genyen yon sèl bagay pou w fè, sèlman abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn epizòd 6 la. Rete branche, n ap tounen.